E pa yon kay dal. Nèg yo ap fè abi. Nèg yo p ap arete pou moun y ap arete a. Y ap moun y ap arete a yo konnen. Nèg k ap fè mal nan peyi a pa fè mal. Liberasyon Arab la m bezwen prese prese pou nou ka viv. Paske depi lè yo arete Arab la mande pyès nou p ap viv. Moun pa alèz. Pandan nou la, nou wè Reno Georges ki ka asiste Arab la. Reno Georges pa serye. Bagay Reno Georges tankou yon chen k plen. Ou pa wè gwosè machwè sou kote pèlen ki dòmi nan solèy. Li pa anyen. Nèg sa yo pa itil anyen. E pa a laj sa l ka vin avoka pou peyi an. Nou pa alèz. Nèg sa yo pa itil peyi a anyen, e pa kounye a laj sa pou nèg yo ap fè bagay sa. Reno Georges, si w t ap itil peyi a pito te met tèt ou yon kote pou itil peyi a, paske Arab yon jèn li ye, ou menm e ale ou prale. Nou p ap ka rete n ap gad peyi a k ap fin degrade konsa mesye. Peyi a degrade, l ap degrade, nou tout vle viv nan peyi nou. Pa gen nou youn ki gen paspò, m pa fè foli pou pati mwen menm paske e ayisyen m ye. Ki peyi m ka alèz ke peyi m? E la manman m fèt, e la papa m fèt. Papa m te fèt lòt bò. Manman m pa fèt lòt bò, e Ayiti l fèt, e Ayiti pou m viv, e nan peyi m mwen vle viv. M pa vle al viv nan lòt peyi pou m ap pase mizè. Paske djòb nèg la pa vle fè nan peyi l la, laba li fè pi mal. Tandiske l te ka fè yon djòb nan peyi l la, yon gwo iglou, l te ka mete yon iglou deyò l vann bagay glase pou l defann tèt li. Kouman fè e laba pou l wè avni m? Avni m pa laba sèlman, avni m ka nan peyi m paske m aprann nan peyi m. Si m fè tout tan m ap itil tèt mwen lekòl, m edike, m pa ka itil peyi m anyen. Sa pou m fè pou m itil peyi m? Peyi m pa itil moun anyen. Jèn yo kounye a e laba yo wè avni yo. Avni yo pa nan peyi nou, nou pa alèz, lage Arab la pou nou silvouplè. Kòman nou konprann sa? E aprè lè yo t ap tande Arab la nan komisarya Dèlma 33 a, e komisè yo ta di Arab la se paske li ta di de pawòl vyolan kont André Michel e Ariel Henry. Pawòl a aksyon sa k pi konte. Harold pale, gen moun ki fè aksyon, gen moun ki te ka dèyè bawo pou aksyon, Harold li pale, pale, Harold pale. Paske kisa l ye, pale a pa vle di anyen, tout moun ka di yon pawòl, men konn kijan w ka di de yon moun. Arab pa di pou touye entèl, Arab di ka di yon pawòl pou lefri peyi a, paske Arab vle chanjman nan peyi. Arab pa vle pou chak jou pou sou ban pou wè 15 moun ap chofe w pa ka moute, nou vle chanjman. Se nan efektif la tout nèg sa yo fin jwe fò yo ka chanje efektif la. Nan match foutbòl gen yo konn chanje moun. Lè Ancelotti wè l ap pèdi nan Real li chanje de twa jwè l jwenn rezilta. Si nou ka chanje fòmasyon li la ann chanje paske jenès yo vle viv. Nou pa vle pou n al laba sèlman, nou vle viv nan peyi nou. Fò n ka itil tèt nou nan peyi nou, paske nou vle viv. Fò nou ka viv. Alò prezans nou o nivo pakè de Pòtoprens maten an, nou vin mande jistis pou. Wi, pou yo pa lage ti jèn nan pou l.